vrè non. Bonswa, bonswa tout moun. Bonswa tout Ayisyen m yo. Mezanmi, sa fè 2 jou wi m pran nouvèl la. M pran nouvèl la rapèl m potko ka gen chans pou m te voye enfòmasyon sa yo ba nou. O! Yo di konsa, souvan, an Repiblik Dominiken, moun sa yo pi chofe ke Ayisyen. Gen plis koripsyon la ke Ayiti. Ozetazini tanbyen. Men, mwen menm sa m panse se pa vre menm. Se tout peyi ki gen, ann pale klè, ann pale kreyòl la klè. Se tout peyi ki gen chawony ladan. Tout peyi gen masisi, tout peyi gen madivin, tout peyi gen tchanpan pa yo. Ou konprann sa m di w? Men videyo sa m sot gade nan Oasis lan la, monchè, e pa ti cho. Bèl cho, bèl bagay. Bèl bagay. Pero sa m pa renmen an, pa egzanp, sa m pa renmen an se ke nèg yo ap kriye an Ayiti, anpil jenn gason pèdi madanm yo, y ap chache madanm yo, yo pa wè madanm yo. Ay, just me, sa fè m mal, sa fè m mal. Dyaspora debake Ayiti, li lave, lave, lave. Yo fè m konnen gen de twa atis ki te la tou, gen atis gason, atis fanm ki te nan cho sa tou. Wè non, zen pete. Ouf! Zanmi m yo, zanmi m yo, zanmi m yo, si nou bezwen konn zen, mwen di nou sa deja. Si nou bezwen konn zen, abòne chanèl lan. Voye, m ap kite nimewo m, m ap kite nimewo WhatsApp mwen ba nou. Si nou bezwen videyo yo, pou m ba nou, paske mwen gen pi fò videyo yo la. E yo fèk kare voye videyo ban mwen toujou, paske mwen menm se yon nèg ki branche. Ou konprann sa m di w, ki branche. M ap ba nou videyo, abòne chanèl mwen. Ok, zanmi m yo. Sa m wè a pa gen bouch pou pale, byen petèt ou ka gen yon moun ou rekonèt tou. Ou ka gen yon zanmi w rekonèt, ou ka gen yon sè w. Ah, lòbèy, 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 lòbèy pete nan Oasis Hotel. Dyaspora kraze lajenès. Nimewo telefòn mwen se 829 886 8986. Ok? Sa vre, nou mèt rele m, m ap voye videyo ba nou. Konnen m pa ka mete videyo yo sou YouTube konsa, bagay. Ou konn sa m di w, paske y ap bloke kont la. Ou konn sa m di w, bèl. E menm jan avè, menm jan m konn wè bagay sa yo ap fèt isi a la, m di, Ayiti yon ti jan, Ayiti pa bagay, bullshit. Medam, menm bagay, tout peyi gen koripsyon. Ok? Tout peyi. Men yon bagay ki genyen, gen peyi li menm li fè l a viv vwa. Gon lòt peyi, y ap fè bagay la, y ap sere kò l. Ou konprann sa m di w? Pa egzanp, nèg la masisi, l ap sere kò l. Ou konprann sa m di w? L ap sere, sere, li pa vle moun konnen si se sa. Èske w konprann sa m di w? Isi a la, li menm patnè, men nèg la masisi, li fè w konnen, wi, m masisi, li lanwi, li ouvè kò l, li masisi. Enpi pèp yo dakò avè sa tou, wi. Ou konprann sa m di w? E pa an Ayiti, depi moun nan konnen moun nan masisi, y ap bat li, y ap kisa sa. Isi a la, non, pa gen sa. Sèlman, e mèt kòk veye kò, veye w. Veye w. Ou gen dwa ap mache nan lari a la, ou wè yon bèl fanm la. Ou di l ann al pase yon nwit avè w. Lè w rive, patnè, men yo, se yon gason l ye. Èske w konprann sa m di w? Se mèt kò ki veye kò nan Repiblik Dominikèn. Men, sa m sot wè la a, patnè, men, tout bagay igual. Ou konprann sa m di w? Tout bagay igual. Mezanmi, tout bagay igual. Mwen di nou sa deja. Abòne chanèl lan. Se Manigat 75 de mo li. Ok. M ap ba nou videyo. Abòne chanèl mwen. M di nou sa deja. Telefòn mwen se 829 886 8986. Ok. Kòd nan plis 1. Ou ka mete devan. One love. M ap tann nou ti medam. M pral ba nou videyo sou YouTube. M pral voye. Depi nou vle videyo a, m pral voye l ba nou pou nou konnen si nou pa gon moun nou rekonèt nan videyo sa. One love, m ap tann nou ti mesye. E gen plis bagay toujou, m ap voye pou nou. Ret branche.